ak tout popilasyon Sodlèz la. Mezanmi tout moun nan komin Sodo, vaksen kowonaviris la li deja prè nan sant sante Sodo a. Mezanmi vaksen an y ap bay li depi semèn pase nan sant sante Sodo a. Ou menm ki poko pran vaksen an, vin pran vaksen kont le kowonaviris la. Mezanmi, tankou moun ki gen maladi asmatik, maladi sik, vaksen sa li kapab plis prann rapid. Se trè enpòtan pou lavi moun sa. Timoun ki gen 18 an, ou kapab pran vaksen sa. Timoun ki gen 17 an, li pap ka pran vaksen an. Mezanmi, nou ankouraje tout popilasyon Sodlèz la vin pran vaksen an, paske nou konnen maladi kowona se yon maladi ki grav anpil, se yon maladi ki bay anpil pwoblèm dans le monde entier. Youn di lòt, youn enterese lòt, n ap tann tout moun nan komin Sodo pou nou tout vin pran vaksen an. Venez en foule, venez en quantité. Babay!